What up guys, it's your boy Flyby. Se mizik la ki rantre lakay ou pou ti bat bouch. So, jodi a nou vin pale de tout aktyalite HMI la pou semèn sa. Ok? But first, let's enjoy the intro. Mizikalite, yon mizikalite, se nan mizikalite w ap jwenn enfo de kalite. Ak opinyon pèsonèl mwen, nan deba ki merite. So pa bliye abone, kòmante e pataje. De retou aprè lapoz fanatik mizikalite m yo. Bon, e jodi a, nou wè jan m kanpe, m kanpe an chinwa gang. So, nou ka wè l byen, m an chinwa gang paske kè m kontan, Wendy Dubai, e ou konnen depi Wendy al Dubai, petèt bagay malè pral fèt, Wendy pral lave zye nou. So, m vrèman kontan men, m konnen ke Wendy Dubai la, so m ap tann, m pa konn kilè sa ap soti, m pa konn kilè n ap jwenn li, men m ap tann paske m konnen Wendy ap vin ak fòs. Bon, e jodi a ankò nou gen pou n pale de rap kreyòl 40 lane aprè, e on albòm ke Urban soti, pwojè sa, so son pwojè ki enteresan, ki gen anpil atis sou yo menm ki ap rann omaj avèk tout hit ki te fèt nan HMI la, tout premye hit rapè ki te fèt nan HMI la. So, sa se apresye. M ap voye big up pou Urbans, e m renmen travay la, m renmen sa k ap fèt la, e m ap voye big up tou pou nèg ki fè nèg pwodisè yo, e Kimi on the beat, e avèk lòt patnè a tou. So, mesye big respect, so m renmen travay la, e rèd, rèd, rèd. E m ap mete foto a pou nou menm, jis pou nou ka wè tracklist la, al tcheke nèg yo sou tout platfòm yo, paske albòm nan disponib deja. Gang, gang, rap kreyòl devan. Bon, e nan albòm sa, w ap jwenn de plas la ke BIC Dizonbifye entèprete, e misye kote misye beef tout nèg. So, men mwen menm frap m wè k pi frajil la, se frap misye bay Baky a. Konsa m di w la, m renmen frap sa anpil. Konsa m di w la. Yo bay Blacky yon bèl frap. Oh non, se pa, sorry, sorry, sorry. Yo bay Baky yon bèl frap, man. Ansyen rapè a, man. So, bon. Ok, fanatik mizikalite m yo, nou p ap fè anpil bagay pou pa fè zen. E jodi a tou, nou genyen pou n pale de Kolonèl, Kolonèl, mesye, bon, Kolonèl son pwoblèm. Kolonèl son pwoblèm. Kolonèl, m renmen Kolonèl anpil, paske Kolonèl son nèg ki fè m ri anpil. Men, m p ap ba w manti, bon, Kolonèl, bon, Kolonèl son atis ki, son atis ki gen talan, men m kwè ke misye pa konn ki domèn li. Ou konprann sa m di w lan? So, misye gen pwoblèm sa paske genlè misye pa gen yon gwoup k ap manage li. Menm lè w wè misye gen anpil foug, m ta renmen pou n di m. Kolonèl popilè, kòman Kolonèl fè popilè? Kolonèl popilè, nou konn Kolonèl pou plake men, nou pa konn Kolonèl pou mizik Kolonèl fè ki mache, ou konprann? Kolonèl poko gon mizik ki mache. Bon, mizik Kolonèl mwen, plizoumwen se mizik li pa gou nan djòl la, Rabòday la. M kwè misye te ka fè, misye ta pi byen pase swa nan Rabòday ke nan trap men. Ou konprann sa m di w lan? So, e mwen menm, lè m ap gad Kolonèl, m wè misye son nèg ki ka fè stand up byen. So, misye te ka mete ide li yon kote men epi l fè stand up men, ou konprann sa m di w lan men. So, misye te ka fè stand up byen paske sa men se e konsa men, ou konprann sa m di w lan men. M pa wè misye, m pa wè misye twò, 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 twò yon trapè mwen non men, yon trapè non men. E anplis ankò men, bagay misye ap fè men, misye ap met bwat nan tèt li, ap jape kou chen men, bagay sa men. Yo! What the fuck, man? Fò pa fè sa, mesye. Fò n pa fè sa, mesye. Se atis nou ye, man, bay tèt nou valè, man. Nou bay tèt nou valè, man. E pa mwayen Kolonèl pa gen, bon, petèt Kolonèl pa, li ka pa gen mwayen paske li pa konn kòman pou l manage lajan, man. Kolonèl ka gate nan bagay, li pa fè biznis nan tout tan sa li t ap fè la une nan. So, m pa konnen, m pa konn pòch nèg la, m pa ka di nèg la gen mwayen ou pa. Men, si se sa l ap fè, se pou lajan l ap fè l, paske m wè chak pale ap pale de ke, a Ayiti m ye, se si se lòt bò. Yo, bullshit nigga. Si w son atis, man, ou son figi piblik, man, ou gen moun k ap swiv ou, man, gen de bagay ou pa sipoze antre ladan yo. Ou ka itilize paj ou, paj Instagram ou pou fè kòb, brother, man. Wè m di w la, man, kreye, man, kreye, tapote a p ap fè anyen pou ou, brother. Ok? So, m pa konnen si misye ap jwenn video sa, si w on nèg ki konn Kolonèl, tag misye nan video a, oubyen voye video ba li pou l ka wè. Mwen menm, m pa vin pou m blow Kolonèl, men Kolonèl se yon nèg m renmen anpil. Men, yo, man, fò chanje imaj la, man, non, sa m di w la, chanje imaj la, man. Paske si w pa bay tèt ou valè, pa gen moun ki pral ba w valè, brother. Ok? Pa gen moun ki pral ba w valè. Se menm jan avèk Baky, man, Baky, wè Baky di w konsa, Baky di w konsa, e l ap chante paske li wè chante, e mizik li fè. ke l chante, ki gen chante ladan yo gen plis views pase rap. Oh, rap pa bay kòb. Yo! Tout nèg ki t ap goumen pou barikad yo, man. Nèg ki t ap goumen nan barikad yo, nèg bagay sa yo, man. Yo, nèg yo te gentan konn yo gen yon vizyon kote yo bezwen rap la mennen, ou vini nan rap, ou pèse. Sa w ap fè? Sa w sipoze fè? E pa paske ou rete konsa ou fè ti grenn mizik la w pral fè. Non, si rap pa gen kòb, ou ka jwenn solisyon pou fè kòb ladan. Gad Wendyy. Hein? Ou ka fè l. Si Wendyy ka fè l, ou ka fè l tou, brother. E pa talan ou pa gen, ou plen talan, man. Men sèlman, nou pa vle goumen, nou pa vle goumen, nou pa vle goumen. Sa vle di, kote nou jwenn, nou sipoze, gen anpil moun ki bezwen jwenn bagay la tou prepare. Ou konprann? E misye, se sa misye moutre. Avèk agiman misye ap bay de ke, oh, non, rap pa gen kòb, mwen menm se businessman m ye. Yo, what the fuck you talking about, bro? Sa pa menm business, man. Paske businessman nan, man, ka panse, man, yo, kot ki sa k fè yo konnen w, man, e rap, man. Sa vle di, man, yo, ou t ap engra anpil, man. Ou konprann? So, fight, man, pou game nan, man. Fight pou game nan, man. Pou game nan ka pran yon nivo, man. Non, sa m di w la, man. Tankou Wendyy la ki met tèt li nan nivo sa la, man. Si w pa gen 6 chif, ou pa ka deplase l la. Ou panse ou pa t ka fè l tou? Ou sa m di w la, man. E Wendyy still ap rap, brother. Mechans-T t ale nan bagay Carel la di konsa ke, yo, men se yon reyalite li ye. Yo, motherfuck, nigga. Toutotan gen moun k ap konsome rap, rap p ap janm mouri, man. Epi anplis ankò, man, Ayisyen gon bagay lakay yo, man. Wè baz, si w pa fè pri pou tèt ou, brother, man, pa gen moun k ap ba l pri pou ou non, brother. Ok? Sa vle di, fòk nou mete yon pri, man, sou tèt nou. Atis yo la, man, yo panse, wè atis, wè bourik la, bourik de talè Ayiti la, w ap wè bourik la pral jwe la, si yon nèg ba l 500 dola, li p ap pè al jwe. Poukisa l ap di, ay Ayiti, men paske li pa konn wè kòb, man. Men fòk nou bay tèt nou yon prensip, mesye. Bay tèt nou yon prensip, man, ou sa m di w la, man. Yo, ou konn sa k pase, man? 2024 la, la, m p ap jwe pou tan kòb. Depi w di l baz mwen, man, depi premye a tcheke w, li pa jwenn ou. Dezyèm tcheke w, li pa jwenn ou. Ou vin, yo, men, ok, m konnen bagay yo difisil. Sèt, bagay yo difisil. Men, mesye, moute nivo a, man. Bay, n ap, detanzantan, ap pibliye mizik ki poko soti, fè grimas, man. Yo, bagay yo pa konsa, man. Sa vle di fòk Instagram nou gon bagay menm sou li. Si nou fè yon jou nou pa poste l, li p ap bon pou nou. So, m pral mete yon imaj la pou nou wè ke Tony Mix, man, ki t ap aktyalize moun yo e ki t ap bay kèk konsèy tou. So, m ap mete l la pou nou apresye yo, sa m di w la, man. Paske w ap wè misye di w, e Fantom, Mèdès, ou tèrib nan yo rap la, man. Sa ap ret yon klasik. Misye di w sa, sa selon Tony Mix, ok? E misye di tou, l sonje Black Boy. Mwen menm tou m sonje Black Boy menm. Yo, Black Boy, m pa konnen sa k pase, m pa konnen nan ki kalamite w ye, m pa konnen sa k tonbe, man. Men, bro, ou gen anpil talan, man. Pa lache, man. Ou sa m di w la, man. Konn bagay yo difisil, man. Pa lache, man. Ou sa m di w la, man. Ok? Respekte. M ta renmen lè w vini, ou vini anpil siksè, man. Respekte. Epi la ankò, w ap wè misye di w konsa, Ti Joe Zeni, man. Misye bay Ti Joe Zeni respè avèk Apache Diz. On bagay konsa, man. Apache Diz. Apache Diz. Oh, yeah. Apache Diz, man. Oh, nèg sa yo, man, ki fèk vini la, man, vini yon album bay sa, man, ap kraze lari a, man, sou sakaje lari a. So, bon, bèl, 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 bèl respè, man. Epi, bon, Toby Anbakè, Toby Anbakè se, bon, mesye, m pa konnen si nou konn sa, Toby Anbakè se yon nèg m renmen anpil, man. Mwen renmen tande Toby anpil, man. Apre Wendyy, se Toby, mwen menm, se fanatik Toby. Gwo, gwo fanatik Toby, gwo sa m di w la, man. Wè lè nèg yo t ap fè mixtape ansanm nan, man. Se pi bèl bagay ki t ap gen nan HMI pou mwen menm, man. Men nèg yo pa vin arive pa fè mixtape la ankò, man. So, m pa konn pou ki rezon. Men m ta swete jwenn yon bagay a nèg sa yo, man. Wè sa m di w la, man. De nèg sa yo, man. Sou menm bagay, man. So, l ap gwo, l ap lou anpil, man. Brèf, so, m kwè l ap enpòtan, man, Toby, man, si w ta refè feat avèk Vanessa, man, m kwè l ap enpòtan, man, paske menm lè ou te nan feat a Vanessa, ou te toujou still rape sou mizik yo, man, menm lè w chante, paske yo, ou gen talan, man, ou te vin avè l, depi lè w vini, man, ou te toujou still vin avè l, man, so, sa se sa sanble w, man, sa vle di ou vèsatil, man, e pa yon bagay w ap fòse fè, man, sa m di w la, man. Kòman moun k ap, lè yo sou stage. Moun lè yo sou stage k ap kite piblik la chante pou yo, yo pa chante. Bourik still pi fò, still pi fò nan drill la. So, Bourik still pi fò nan drill la, sa m di w la, man. E, bon, sa pa gen deba sou sa, man. Bourik, man. Bourik gen plis fanatik nan drill. Menm lè w wè King Street plis ap pase swa, petèt King Street gen plis, kòman di sa, disiplin ke misye. Petèt King Street gen moun dèyè l k ap manage li. E Bourik non. Paske Ayisyen, ban m di w, wè baz, pa gen anyen w ap fè ou pa ka fè l pou kont ou, men non, sa m di w la, men fòk ou gen moun dèyè w k ap manage ou, fòk ou gen moun k ap rale zòrèy ou. Sa m di w la, paske si Bourik te gen moun dèyè l, m pa kwè ke Bourik ta pral nan pibliye bout mizik chak jou men nou wè bourik pibliye yon bout mizik, yon bout mizik wi, sou, ki poko pral soti nan po. So sa m wè l pa, m pa twouve l bèl menn, paske lè w vin soti mizik la menn, moun pap pran n o serye ankò, sa m di w la menn. E n ap gade pou n wè album Fantom nan mesye, ey, fon fason pou n jere album Fantom nan mesye, ok, fon fason pou n jere album Fantom nan mesye, paske album Fantom nan menn se yon bèl album menn li pa ka pase konsa menn, mwen, m ap gade YouTube menn bagay sa yo menn, santi m ta kriye papa. Ay, album yo ap la menn, m pa konn nan kisa album nan la pran la non mezanmi. Nou pran wi. So, m ap mete kòmantè sa la pou nou wè, patnè sa k t ap fè, ki fè piblikasyon sa menn, e konsènan 2 album yo ap la menn. Yo, mezanmi, sa, m vrèman desi menn, paske mwen menm m panse ke tapajè yo menn, tapajè yo menn pa t ap ban m dezòd sa menn, nan sa m di w la menn. So mesye, al stream album nan menn, e al sou YouTube la menn, pase men sou li menn, paske yo, sa fè lèd menn, ok? E, bon, se Mizikalite lakay ou pou yon ti bat bouch, m espere ke ou te enjoy videyo a, e n ap wè nan lòt videyo, si w potko abone, abone, fè sa, si w vle patisipe nan challenge lan, ok? Pa bliye ban m like, e kòmante, ban m opinyon pa w, di m sa w panse de album Rap Kreyòl 40 ane aprè a. E di m ki mizik ou plis renmen sou album Fantom nan, epi di m si w ap tann album Baky a, paske Baky te anonse album ni, menm lè m pa di sa la, men misye anonse album ni, misye di konsa album nan pare, ke jan w panse a, men album nan prè plis ke jan w panse, yon bagay konsa, men m pa raple m sa misye te di a. E epi Kolonèl men, so jere bagay yo men, non sa m di w la men. E menm lè sa Ayiti ye men, nou konnen bagay yo pa bon men. E men yo, ou ka fè mye, sa m di w la men. Epi si w vle kwè sa m di w la, kwè, si w vle pran konsèy mwen, ou ka pran, si w vle tou pa pran, ou pa pran, paske ou gen rèv ou men, ou gentan pèse deja nan milye a, menm lè sa k fè w pèse an reyalite pou mwen menm, se plake, se bagay, se jwèt, se karizm ou ki fè w pèse, men paske moun yo te plis wè w kòm yon komedyen. Men, moun yo te plis wè w ke, bagay serye, moun yo te plis wè w kòm yon komedyen ke yon trapper, man. So, m pa di w pa fò, man, ou fò, man. M ba w anpil respè, man. So, e, men jere bagay yo, man, paske pa fè game nan konsa, man. Li twò lèd, man. Ou fèk fin fè yon feat a Rich the Kid, menm lè feat la p ap fè anyen pou ou vre, man, se jis pou yon non li ye, li p ap fè anyen, li p ap rapòte w anyen vre, men, yo, met valè sou tèt ou, man, apre sa, wè sa m di w la, paske gwo bagay ka vini pou ou, man, wè sa m di w la, ou pa janm konnen, man. So pa lage kò w mal, man, paske wè lè w lage kò w mal, w ap toujou ret mal, man. Wè sa m di w la, man. E ou menm, ou konn bagay yo byen, paske ou gen kalte bon konsèy ou konn ap bay, man. Mwen menm, m pran konsèy ou deja, wi, Kolo. Wè sa m di w la, cheri doudou. M renmen w anpil, baz. E pa manti m ap ba w, man. M renmen w anpil, man. Wè sa m di w la, man. Epi tou, fè plis rabòday, oke, man. Fè plis mizik rabòday, paske mizik rabòday ou yo, m tande de mizik rabòday ou ke m renmen. Wè sa m di w la, man. Wè chinwa m ye, man. Mizik ou te fè, e li pa gou nan djòl la, man. Li pa twò mal, man. Li plis al avè w. Paske m poko janm tande yon trap ou ke m renmen. Ok? Se mwen menm, mwen menm, ok? Mwen menm m ba w konsèy la, man. M pa di w kite trap non, man. Men petèt ou gen ide, man, ou ka fè stand up byen, man. Wè sa m di w la, man. Ou ka pran anpil moun, man, nan yon kote fèmen, man. Epi ou bay blag, man. Wè sa m di w la, man. Lè m di w bay blag la, man, m pa vle ou pran l mal, wè sa m di w la, man. Sa vle di yon stand up, man, se bagay ki fè moun milyonè, man. Wè sa m di w la, man. Se pa bagay raz li ye, man. Wè sa m di w la, man. E Pastè Blaze tou ka fè sa byen tou, man. Wè sa m di w la, man. So, Kolo, jere bagay yo, cheri doudou, man. E it's your boy Flybe. So, peace out. So pa bliye abone, kòmante e pataje.